Ti mesye, sa k ap fèt? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen se zanmi nou Deba Santimantal ki avè nou nan kay la. Jodi an, mwen pote kèk bèl ti SMS osinon mesaj ou ka ekri mennaj ou pou fè kè l kontan, pou fè l konnen kòman l enpòtan pou ou, kòman ou renmen l, kòman l konble w nan tout sans. Gade brother, avan nou antre nan manman koze a, si w potko abòne ak chanèl la, tanpri fè sa kounya. Paske se sèl fason ou ka montre m ou apresye travay sa. Se lè w abòne, pataje, like epi kòmante. Ann ale zanmi m, abòne. San nou pa pran anpil tan, n ap rantre nan videyo a. De nos jours, anpil relasyon kraze poutèt sa sèlman. Paske nèg la pa twò konn sa pou l di fi an. Ti mesye, pou nou jere fi an, se pa ba l lajan sou van k ap fè l damou. Se pawòl nan bouch ou k ap fè l renmen w brother. L ap santi l an sekirite lè l bò kote w frè m. Ebyen, mwen pote kèk bèl ti SMS pou ekri mennaj ou pou fè l santi ke li enpòtan pou ou. Ou prè? Rale kaye w pran nòt brother. Ann ale! Nimewo 1. Ou ka ekri fi an konsa, ou ka di l, Babe, jiskaprezan, m p ap soufri pou lanmou ankò, se gras avè w. M ap fè menm sakrifis yo pou ou tou, pou w pa janm santi w te fè yon move chwa nan vi w. Mo ex la, m pa ta swete li janm repete pou mwen menm avè w, koz m renmen w twòp bbe. Nimewo 2, ou ka di l konsa, Babe, yo te konn di m pa jije yon liv sou po l. Ebyen, m wè reyalite an. M te panse ou t ap fin rantre nan vi m, ou ta pral chanje pi devan. Ou pwouve m lekontrè. Jan w pale avè m, jan w admire m, jan w dolote m, pèsòn p ap gen pasyans sa. Yon sèl bagay m ap mande w. M pa ta swete yon jou pou w ta vin chanje avè m. Paske m p ap vle pèdi, m p ap vle viv sou tè sa si w pa nan vi m ankò. Koz m renmen w anpil bebe. Nimewo 3. E men kòman pou lage nimewo 3. Babe, talè an m ap fè yon ti reflechi. Lè m ap gade sa w reprezante nan vi m, sensèman, si m pa t genyen w, m t ap fè pi gwo erè. Kalite w rann mwen fou. Tout sa w di m fè m byen. Jan w trete m, jan w trete m menm, se yon bagay enkwayab. Ou se premye moun nan vi m ki fè m kwè nan lanmou. M tèlman renmen w, menm nan dòmi m ap fè jalouzi pou lòt moun pa gade w. Ou se vi m bebe, je t'aime. Yow! Kòman mennaj ou pral fè pa renmen w brother? Ou mèt kwè m frè. Jis aplike tout sa m di w la, mete an pratik. Epi w ap wè tout bagay ap byen mache pou ou zanmi. Epi si nou bezwen lòt videyo sou sijè sa, pa ezite fè m konn sa nan yon kòmantè. Paske se pou nou m ap travay. Epi tou brother, si nou te apresye ide sa ti mesye, pa ezite kite yon gwo pous ble anba videyo sa. Tchaw! Se te zanmi w, Deba Santimantal. N ap kwaze nan yon lòt videyo.